Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo sa, e yon gran mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, mwen kontan anpil paske nou fè pati fanmi an. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, se kòman nou kapab pran yon dokiman nou genyen sou laptop nou, nou voye pa Bluetooth sou telefòn nou, swa yon foto kèlkonk oubyen yon videyo oubyen yon lòt bagay. Men pou kounye a mwen kòmanse avèk nou nan yon foto, e si toutfwa ke nou ta bezwen lòt bagay, sa ap ede nou fè l fasilman. E m gentan konnen gen anpil nan nou ki deja konnen sa deja, men li pa evidan ke mwen fè videyo sa paske se pa tout moun ki konnen. M espere ke l ap itil nou anpil. Ann al avè m egzakteman nan videyo a. M prale kote foto mwen yo ye a. La m rive nan pati kote foto mwen yo ye a. M pral chwazi yon foto pou m voye pa Bluetooth sou telefòn mwen. Oparavan nou konnen se pa USB yo te konn voye yo. Men kounye a gen 2 posiblite, ou ka pran pa USB, ou ka pran pa Bluetooth, ou ka pran pa email, jiska 3 posiblite, men email la l ap mande fòk ou gen entènèt, si w pa gen entènèt, oubyen tou pa ta gen kab USB, depi w gen Bluetooth la, w konnen w pa bezwen entènèt pou pran okenn imaj, ebyen w ap gen posiblite pou voye l san pwoblèm. M pral agrandi foto a avèk nou, apre sa m ap montre nou kòman nou kapab voye l. Se foto sa m pral voye a. Sa vle di mwen agrandi l, se jis pou m kapab montre nou foto a ki fè ke mwen agrandi l. Men lè w ap voye l, ou p ap bezwen agrandi l. W ap jis klike sou li epi tou w ap wè yon ba ble monte. Men ni, depi w fè klik goch sou li, ou fè klik goch, depi gentan an ble a la, ou konprann? Depi gentan an ble a la, mwen fè klik goch sou li. Men ni, m fè klik goch, m pral chwazi anvwaye. Lè m rive nan anvwaye a la, m pa bezwen klike sou li ankò, kote ti flèch la ap mache a. M pa bezwen klike sou li ankò. M jis ale, m toujou kenbe souri an anba menm. M jis ale, tou dousman m desann kote ki make Bluetooth lan. Epi tou m klike ladan l. M pral chwazi ki Bluetooth ki konekte avèk laptop mwen an. Nan ka pa m nan, se sa ki konekte, Galaxy A20 an. M klike ladan l. Epi tou m di siguiente. Siguiente a se anvwaye laptop mwen an an espanyòl. Epi tou m ale, m al konfime, m al aksepte imaj la. Mwen aksepte l, w ap wè l ap mache la. Imaj la gentan ale, li di m li fini. Se menm bagay la tou si w ta vle voye yon videyo. Egzanp, m gen videyo sa. M pral montre nou l. M gen videyo sa, m ta vle voye l ale pa Bluetooth tou, se menm bagay la. M gentan seleksyone l deja, n ap wè l parèt an ble, m gentan seleksyone l deja. M ap annik fè klik goch sou li. Epi tou m fè menm bagay la, m al nan anvwaye a. Epi tou m ale nan Bluetooth lan, mwen voye l. M chwazi Bluetooth ki konekte a laptop lan. Epi tou mwen voye l. M al aksepte l sou telefòn nan. La videyo an gentan prale. Si w ale la, w ap wè kote Bluetooth ou an ye, men ni Bluetooth la la. Ay. Men Bluetooth la. Si m ale nan ouvri konfigirasyon an. Pandan videyo ap mache a, m ap montre nou. Men Bluetooth la. La se si ou ta vle ajoute yon Bluetooth sou laptop ou a ankò, ou kapab. E sa se egzakteman Bluetooth laptop lan. Si ou klike sou li, li ap fèmen. Ou konprann, li ap fèmen. E ki sa m te vle montre nou. Si ou menm tou, ou ta renmen wè èske laptop ou a gen Bluetooth, ou dwe ale nan ba rechèch lan anba la, men ni. Ou dwe ale nan ba rechèch sa la. Ou ekri Bluetooth. Depi ou ekri Bluetooth. W ap wè l ap gentan monte la. Men ni, li gentan monte la. Epi tou, depi ou ekri l, w ap wè l monte, ou klike kote ou wè li monte a. Si li pa t aktive, w al aktive l san okenn pwoblèm. Byen, byen, byen fasil. E m espere ke videyo sa la ap itil nou anpil. L ap itil nou anpil pandan sa ap mache a. M p ap kite l fini paske l ap long anpil. M pa vle videyo a long. E m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Sa ap vrèman fè m plezi, n ap ankouraje m. M ap toujou travay pou nou, m kapab pote plis videyo. E pa bliye pataje videyo ak zanmi nou, fanmi nou, pou nou kapab toujou ankouraje m fè videyo pou nou. Si nou pa like, nou pa abòne, se ke m p ap gen ankourajman. Mwen te kontan avèk nou nan videyo sa, m ap cancel sa pou videyo a pa parèt tèlman long. Se jan m montre nou an, se yon bagay ki trè senp. Li pa gen okenn difikilte ladan l. E si toutfwa ke nou ta gen yon bagay nou pa konprann, nou ka kite yon kòmantè, epi tou m ap reponn. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.